Tande byen. Imaj ki sou ekran, misye se yon polisye. Misye asasine samdi swa, men lapolis pa pale sou sa. Se yon peyi difisil. Yon polisye mouri, lapolis pa ka pale sou bagay la oubyen l pa konnen. Li pa konnen, lapolis pa konnen. Ebyen lapopo, men enfòmasyon TT pral ba ou. Misye rele Baudelaire Therosmy. Baudelaire Therosmy se yon polisye. Misye fè pati de 30yèm pwomosyon PNH la. Jan n ap gade mouche sou ekran an, misye se pitit yon pastè. Anpil moun nan Kafou sonje pastè Clervoy. Misye mouri deja. Men si w se moun anba, fò w sonje pastè Clervoy. Donk, Bòdle, misye se pitit pastè Clervoy. Avan misye te rete nan Mon Repos 46. Misye te rete egalman nan Mon Repos 40. Jan n ap gade l sou ekran, se yon polisye 37yèm pwomosyon. Aprè anviwon 5, 6 mwa, misye abandone. Se yon peyi difisil. Eben, kisa misye fè? Wòl misye nan Kafou se tire moun. E lè y ap di w tire moun nan, nenpòt inosan wi, depi w wè, depi fòm tèt ou pa la, misye l vide bal sou ou. Jan w ap gade l sou ekran la. Polisye wi. Polisye. Ba yo anpil. Ba yo anpil wi. Ebyen tande non. Misye son nèg li tire moun pou plezi. Gon lòt ti towo k avè l yo rele Samy. Misye bay Samy yon zam pou yo frape. Alòske moun Kafou te konn Samy kòm bon DJ nan vil la. Ou wè peyi sa? He! Fè sa. Tande byen. M di w misye se yon polisye. Misye rele Bodley Therosmy, se pitit pastè Clervoy. Misye mouri deja. Sa di si w se yon nèg ki te leve nan zòn Mon Repos 40, 46, ou ka gen yon ide sou misye m ap pale la. Oubyen ou ka konn wè l, ou pa konn si se li. E travay ODV a sa wi. Donk patnè w wè k ap pran yon cheve nan tèt li a. Premye k avanse Jeff, misye tonbe avan yè e se nèg rakèt ki manje misye. E bandi manje bandi. Si yo te ka kontinye fè sa, l t ap bon pou peyi a. Tande byen. Donk travay misye se tire moun lè l vle. E l gen yon ti jèn li pran avè l, misye se yon DJ ke moun te konnen Kafou. Se e DJ, e DJ ou te konnen, DJ Samy. Ebyen tande non. Samy se boul grenn misye. Se grenn vant misye. Misye gen dwa annik rete konsa, polisye a, wi n ap gade la. Jan n ap gade l sou ekran, misye gen dwa annik rete konsa, l di Samy, monchè, ann al fè yon frapman la a non. E lè l di w al fè frapman an, nenpòt moun li pa renmen fòm tèt li, li vide l atè. Se Baudlé sa a ki te tire yon jenn gason nan Lamanten 52. E jenn gason misye te asasine a, misye se frè yon patnè t konn jwe foutbòl ki rele Kleziglou. Anpil moun konn Kleziglou anba a. Ebyen se misye, se Baudlé ki te asasine frè Kleziglou a. Alòske, nèg sa a, se nèg ki konn bay Ti Peter gidon sou moto. Alòske jeneral Peter anba, misye pa manyen anyen frèt. E si yon nèg Kafou fè pati karavàn oubyen ou konnen nèg yo depatcha team 60 kounya, nèg yo depatcha team 60. Men si w nenpòt baz ou fè pati ladan l lan, Si w ap pale devan Peter, w ap di w se jeneral, atansyon. Atansyon, paske misye, ou wè, Peter, misye pa dijere mo sa menm. Zafè jeneral la, gon sèl jeneral, se jeneral Peter. Se yon peyi difisil, wè peyi sa. M pa konn sa n ta fè a peyi a, men ba yo anpil nan men nou. Ebyen tande non. Misye te asasine yon jenn gason nan Lamaten 52, ki se frè Kleziglo. Sa t pral fè dènye kou an, si youn te ka touye lòt konsa, nou ta pran souf. Dwèt misye grate li, kiyès misye al tire? Misye al tire yon moun pou Krisla. Krisla wi nan Bizoton. Dayè Krisla voye rele misye deja sou dosye a. Misye di chèf la nan, e pa li menm, li pa fè bagay konsa. Eben, ki di Krisla di Peter. Eben samdi, li ka nan 9 è di swa konsa, Peter debake l egzekite misye nan Mon Repos 44 la. Nèg yo gon baz yo rele Team Cherif. Team Cherif yo. E pou nan yo Team Cherif yo anba, se gwo chèf k ap frape anba nan Kafou. A Kafou a, Kafou depatcha nèt wi. Pase yo konn sa k pase, nèg yo gen yo sou pouvwa yo. Yo sou pouvwa yo, pa gen kenn pwoblèm, yo gen depite, yo gen majistra avè yo, yo gen tout moun avè yo. Yo frape lè yo vle. Yo pa gen pwoblèm moun. Se nou, e mwen avè w ki pa konprann, men nèg sa yo pa gen pwoblèm moun. Ebyen sa k pase se ke Peter li vide bal sou misye samdi swa. Yo egzekite misye tou prè a nan baz cherif yo bò Julia Hotel pou ka wè sa map di a byen si w se moun kafou. Alòske sa ki parèt etonan se paske Ti Samy te fenk.